di w bonswa, menn. Sa w di? Yo di w bonswa. Ou pale avè m. E kisa w fout pale? Ou wè bouch mwen bat. Ou wè bouch mwen bat. Bouch ou pa bat la menm. Oh yeah! W ap gade Erol Miko Show. Bon, m pa bezwen repete sa nan chak videyo. Nou konnen deja Maritim nan zòn Kabarè. E nou gen avèk nou la nèg soud la. E demwazèl sa la pral eseye konvenk youn nan nèg yo. E nèg soud la pou l pran nimewo telefòn li, men nou konn nèg soud la pa tande. M panse lòt la ka sèvi l de tradiktè, donk m pa konnen kòman n ap fè l mesye. E kote jan, ah ok men misye. Non e ou k tradiktè a, e ou k pou ret dèyè. Mwen w ap rale m wi. Non. Kanpe la nou menm! Vini mesye pa fè dezòd nan show a. Ou tou santi fò deja, mwen menm m pa kòlè sou ou non mwen menm. E kisa sa pran sa la mesye? Sa di. Oh, apa nèg yo sou fake yo, misye te mèt ap vole l pap ba nèg la kou vre non. Mesye vini. Kòman w ye la? N ap kraze show a nan menm, poko. Men ni, fanm nan, ou gen 3 minit pou koze a misye pou pran nimewo telefòn li. Misye ap tande, w ap bagay pou li, w ap tradui pou li paske l pa tande. Nou pati mesye. Non, e ou k ap kòmanse. Bonswa. Bonswa mesye. Wi, yo di w bonswa menn. Sa w di? Yo di w bonswa. Ou pale avè m. E kisa w fout pale? Ou wè bouch mwen bat. Ou wè bouch mwen bat. Bouch ou pa bat la menm. Ou wè m pale. M renmen l. Nan zòn nan, ou konnen m leve nan zòn nan ansanm avè nou. Mwen wè misye, mwen renmen ni, tout sa m te fè oparavan m pa janm ka. Oh oh, ah ou nan diskisyon a mari w, epi se la w vin pale. E pa sa m fout di w a yon mo menm. Kounya sa w gen a mari w la menm, li bat ou? Ou pa al kay polis pou li? Nimewo telefòn ou m bezwen. Sa di? Telefòn ou. W ap fè m kado telefòn nan? Mèsi. Bon Samariten! E pa ou menm yo bay li, e pa ou menm yo bay li, e pa ou menm yo bay li. Santi fò ou wè ka. E ki sa prese la mesye? Nimewo yo bezwen menn. Hein? Li bezwen pale avè w, nimewo li bezwen. Sa w di? Si yo ba l 2 kalòt, èske l p ap tande? E mesye a di, ou pa konn lè w nan mitan moun? Ou genlè soud. Yo bezwen nimewo frè. Ah wi, mwen menm se pitit Inonfi. E sa w pale, misye di pitit kiyès ye mesye? E mesye a di. Nimewo telefòn ou. Enben ekri pou li, li ka, ou konn li? Ekri l ba li, ekri l ba li. Èske w konn li ou menm? M pa konn li, m pa konn li. Epi met mikwo la byen non menm. An pou w ap koze avè m. Sa w te di m? Ou te di m ou renmen m. E pa sa w di? Ou di m ou te di ou renmen m. Pou ban m nimewo telefòn ou. Pale fò nan zòrèy li pou l ka tande. Ou di m ou renmen m. E n ap tou renmen. Nimewo telefòn nan pou bay. Sa w di? Nimewo telefòn nan. M pa ka kote w santi fò. Wi. Kòman w ye la menm? Bon kounya sa m ta fè avè l la? On kalòt pou m ta ba li pou l tande byen? Ou pa ka di l santi fò, se li k ap bagay pou ou, e li k ap bay. Si l pa la, sa m ap di a, fè l konn sa. Ou anfòm wi, ou anfòm, ou wè l anfòm. Tande, lage fanm sa nan men m non. Lage fanm sa nan men m. Fanm sa m di w lage. Li di w li renmen w menn. Sa w di? Li di w li renmen w. E pa avè w non, m pa nan masisi avè w non, mwen di w lage fanm sa nan men m. E fanm sa m di w lage nan men m. Fanm sa. Ou genlè soud. Fanm sa pou lage nan men m. Kiyès ki soud nan mitan nou la? Yo tande sa m di a, yo tande. Kòman yo pa tande a menn? Hein? Kòman yo pa tande a? M di w fanm sa pou lage nan men m, ou genlè soud vre. Ebyen madanm, si misye pa ka tande, renmen avè m. Non m pa renmen w. Kòman w pa renmen m nan? Fè m kri fò la, fè m manje w la. Anben si m pa renmen w. Tande non, mwen menm, je t'aime jamais. Jamais. Mesye, ban m di nou. Ou aksepte? Sa w di? Tande, e non cho nou ye pa bagay tou bon. M bay demwazèl la 3 minit pou l koze avè w. Misye li menm l ap fè dezòd. Tande non, mwen menm sèlman ap. Kòman m ap fè dezòd la? E sa m tire kou? Mwen m konnen nan cho m ye. Mwen m pa tire kou non mwen menm. Non, se pa ou menm. E pa ou yo renmen an. E pa renmen. Èske w dakò? E ou dakò renmen avè m? Sa di? E pa misye yo renmen an. Se bay m bay koze avè w. Nou cho nou ye, e pa renmen tout bon. Hein? Nou cho nou ye. Ah, ou pral ban m, sa w di ou pral ban m nan? Tèt, vini. Di misye nou cho nou ye. Nou nou cho menn! Hein? Nou cho nou ye! Sa di? E pa renmen tout bon. E pa renmen tout bon, nou cho nou ye! Ah, w ap ban m on pen mouye. E se pa misye de pen mouye. E men sa di? Nou cho nou ye! Nou cho nou ye, pa renmen tout bon. Demwazèl la gen 3 minit pou l koze avè w pou l pran nimewo telefòn ou. Ah wi, lapli pral tonbe wi, m wè tan mare. E sa pale misye de lapli mesye. E men sa di? M ap ba misye, Nou nou cho! M ap ba misye fanm nan. Ban m fanm nan. Hein? Lage l sou mwen, ban mwen, ban mwen. Men si m ba w fanm nan, e ou k ap koze paske. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Mwen, ou lèd anpil, ou lèd, ou lèd atak. max, ou lèd plis. Men kiyès fi sa pran se la? M rayi mache avè w. Ou santi fò ou lèd. Kiyès ki santi fò a? Men, kiyès ki santi fò a? M pa ka respire non frè. E kote dam sa m ka rete? Kòman ou ye? Non, ban m di w, bon, ou pa ka kite misye pale, misye pa tande, lè l fon bò yo pou al. Kanpe la frè m. Mwen renmen manyen m, tande pitit ou m ye. Frè w, zanmi w, ou renmen manyen m. Mesye ban m di nou, èske e pa ansanm nou mache? Èske nou ansanm? E konsa l ye? E grif la pou m grifel, pou l tande, e grif la pou m grifel wi. Si nou toujou. Sèlman m di w on lyon m ye. Ban m di nou, tande. Men on tig mwen ye tou wi. Tande, tande. Tande kite m pale w menm. Tande. On tig mwen ye tou wi. On koulèv ou ye. On tig mwen ye. Tande. Koulèv. M ap fè koupe cho a. Ou se on pwason. Tande, m ap fè koupe cho a wi. Si nou toujou ansanm e zanmi nou ye, nou pa kab fè diskisyon devan kamera. Ou konprann? Sa vle di la. Sa l di la, li di, sa l di, sa w tande l di la? Li di depi w pa ka renmen a fanm nan l ap koupe cho a. A wi, nou pa manje anpil. Nenpòt ti bagay nou manje. E sa pa se de manje, mesye. Hein? Madanm, sa w fout renmen avè m, renmen avè m. M pa renmen w cheri, m gentan di w sa deja. Nan cho. Sa w pa renmen m nan? Men moun m renmen an. Nan cho a l pral renmen avè m. E pa lonje dwèt sou mwen. Mwen menm, Tande, ah wi. E madanm misye yo ye. Yo pa pale w de madanm frè m, yo di w e nou cho nou ye la. Hein? Nou cho nou ye la, tande baz. Ah wi, mwen menm m pa dakò, mwen menm tande. Mwen menm wè fanm sa, depi w marye avè l l ap bon pou ou. Paske mwen menm. Èske w pale misye de bagay sa la? Nou cho nou ye menn, nou cho. Piga w fè m wont la non. Piga w fè m wont la non. Ou wè m pale, ou wè bouch mwen. Misye pa pale a. Ou wè bouch mwen fè erè. Ah nèg yo e komedi y ap fè mesye. E pa komedi, e pa komedi m ap fè mwen menm. M pa fè komedi. Sèlman mwen menm, si fanm nan pa vle renmen avè m, avè m pou l renmen. Paske misye pa janm tande anyen. Renmen avè m. Ou leve men w anlè, w ap louwe Bondye. Ebyen di beni swa Letènèl non. Beni swa Letènèl. Repete. Bon kote m pran la mezanmi. Ou repete, ou wè bouch mwen bat. Fin repete beni swa Letènèl, ou pa janm konnen. Beni swa Letènèl. Ok, dja ok, tout bagay fin la, kite nèg la koze. M di w di beni swa Letènèl, ou di konsa ou pral vann mwen kay dyab. Èske pa renmen tande bagay sa? Fon ti tann, talè n ap kraze cho a, ok, fon ti koze a fanm nan m wè si w kapab. Ou konn kòman m te fèt? P, P. Ban m ba misye fon ti koze a fanm nan. Depi misye pa byen koze, m ap retire misye, m ap ba w fanm nan. Tande? Sa di? Avanse. Ou fon ti koze a fanm nan. Non monchè. Ebyen sa di? Lè l gentan madanm mwen an, ou pa ka manyen l non. Ey, ou poko di anyen non frè m, li madanm ou. Ou pa ka manyen l non. Vini ou poko di anyen, ou pa ka di l madanm ou. Fon ti koze a fanm nan. M pa konprann sa k ap fèt la. M pa, P non menn! M pa tande sa k ap di a la. Fò m tande sa k ap di a la pou m konnen. Paske fanm sa, s on fanm, m gentan wè s on fanm de klas. M ap fè John koupe wi, tande. Ann ale. S on fanm m bezwen. Tande. Mwen menm fè. Ou genlè pa, ou pa renmen m. Tande, ou pa renmen m. Sa m ba misye fè a e li pou l fè. Fè ba misye fon ti koze. Tchè kontwòl mare bouch li mwen silvouplè pou m ka pran fanm nan paske mwen m renmen l mwen menm. Ou ka ou ka fout l yon kle kou. Rete la. Enben fon ti koze. Wi. Ou konnen ou santi fò deja. Mwen menm m pa ka respire non mwen menm. M pral lakay mwen wi. M pa renmen zafè m sa. Ou santi fò epi ou sou moun. Fon ti koze a fanm nan. Wi. Enben met mikwo a byen non menm. Li bon la. Ok wi. Bonswa. Kite misye. Depi nan bonswa ou pap bon. M gentan wè. Kòm pa bon an! Kòm pa bon an! Tande, men sa pou di l mwen. Talè! Tande, men sa pou di l mwen. Nèg la poko di l m renmen l anpil, anpil, anpil. E pa pou ou y ap koze a. Ou tande sa m di a? Oh, misye ap gade. Di l m renmen l anpil. Se pa pou ou y ap koze a, gran frè. Ah, ou pale, ou pale. Mwen. Wi. Ou pale. M poko. Wi. M pou pou. Wi. E, e, e. Mwen m ap gade w la, ou vrèman nan sans mwen la. Mwen m pa ba w manti, ou nan sans mwen, m vle avè w. Wi, di l m ta renmen nan kay avè l. Kyèt. Kòman pou l nan kay avè w la? W ap detounen m sou sa m ap fè a wi menn. Ou kòmanse pale m wi, fin pale m wi, oh oh. Wi, mete mikwo a konsa. M ap fè yo voye vin pran misye. Wi, kenbe men m. Sa vle di mwen m ap. E mwen pou kenbe men an. Non poko, w ap pale, e pou mwen w ap pale. Jòt poko pou ou apre. Ou mèt kite l kenbe men an, ou mèt kite l kenbe men an. E pou mwen w ap pale. Wi, e m pap ba w manti, m ap gade m wè de bò tou nou pèse. Mwen e moun sa yo m bezwen nan vi m, mwen renmen w, m vle avè w, epi m wè w gon chenn kwa nan kou w la, m pa konn si e ba yo te klouwe Jezi, m pa konnen ki kwa l ye oubyen si e kwa lakwa, mwen m pap ba w manti ou nan sans mwen la m vle avè w. Tande, tande non. Mwen m pap ka avè w non jan w ap koze a e pa konsa. Ou pa avè m non! Wi, ou pale avè m. Fè m pi fò la, fè m manje w la, ou pa avè m. Mwen m a fanm nan nou renmen, wi, li di tout bagay. Nou renmen. Nou gentan renmen. Mesye, eben ba misye vag non, se konsa yo renmen a fanm. Nou gentan renmen. Ou wè l di tout bagay. Bon nèg li ye wi, bon nèg. Jimmy Savann! Mwen k ap koze avè w! Li pa koze avè w, ki ta avè l? Ey! Pa mwen menm! Pa mwen menm! Ou gentan, ou fin banm fanm nan ou bezwen pran l ankò. Ou tou banm fanm nan. Ti John koupe sa. Tande non. Se te yon plezi guys e mèsi paske nou t ap gade. Ou pa di m nou renmen. Fè bizou pou mari w. Ou mèt al a fanm nan. Ou al avè l? Ou pa jèn jan m di w e konsa yo renmen a fanm. Depi w ap renmen a fanm. Fè bagay la la. Depi w ap renmen yon fanm, ou annik di l nou renmen w pran l ale, ok? Se te yon plezi, mèsi paske n t ap gade. Ti John, koupe sa. E pa l kouri. Gade ti fanm nan e malfektè li, e pa l kouri.